Depi nan Jenèz, nou genyen devwa pou nou kiltive, pou nou konstwi bout tè sou li nou ap viv la. Donk, nan tan Bondye ban nou an, nou gen pou n pataje l an plizyè pati. Nou gen pou n pran ladan l pou n sèvi Bondye, sa vle di pou n lapriyè, pou nou jene. Mwen kwè nan sa yo anpil, e sa yo pa genyen yo, pa gen vi kretyèn san yo. Men, nou gen pou n pran ladan l tou pou n travay, pou n ka bay tèt nou manje, pou n pa depann de pèsòn, pou n ka bay tèt nou tout sa nou gen bezwen, pou n ka pran swen fanmi nou. Donk, legliz, dirijan legliz, lapotre Pòl di pou nou fè tankou l, pou nou bay fidèl yo yon bon egzanp. Menm kan nou gen dwa pou yo pran swen nou wi, men chèche yon bagay pou nou fè. Fè yon ti biznis. Chèche yon bagay nou fè mezanmi. Si legliz la gen 3000 manm, ou pa oblije ou menm sèl ki pastè l. Pran lòt pastè mete avè w pou w ka gen yon ti espas ou menm pou w kab fè yon bagay ki ka antre w yon monnen. Epi jèn gason w a imite w. Pòl di se nan sa a menm pou nou imite l. Se ansèyman sa a ke l bay o kretyen de Tesalonik, notamman nan dezyèm lèt ke li ekri a, nan chapit 3 a, vèsè 7 a vèsè 12 la. Mezanmi, ann nou pran responsabilite nou pou nou se yon modèl pou fidèl yo, nou menm lidè, e fidèl yo, ann nou yon modèl pou lemonn. Lapriyè trè bon, men nou bezwen byen manje e nou bezwen viv tankou tout moun pandan n ap gen mwayen pou nou ede lòt moun. Kilanswa tansi, soyez bénis.